Bonjou, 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 kòman nou ye? Jodi a, n ap pale de Sen Batèlmi Island. N ap pale de Sen Batèlmi Island. Kote nou pral pale la? Wi, nou pral pale de anpil vòl ki gen konsa. Genyen, gen anpil vòl ki gen konsa, wi. Yes, ok. Jodi a la nou pral pale de Sen Batèlmi, kapital la ki se Gustave, nòmal, Gustavia. Kapital la ki se Gustavia. So, n ap pale de Sen Batèlmi, e gen Sent Bat, gen Sen Batèlmi. Sent Bat se sou kont Olandèz li ye, sou kont La Oland, Peyiba. Sen Batèlmi se sou kont Lafrans li ye. E jodi a la a, nou menm Masanbi, nou jwenn yon pakèt enfòmasyon, enfòmasyon yo la. So, n ap toujou la pou nou ba w lòt kisa ki genyen. E jodi a, nou fyè dèske nou menm nou toujou ap ba w enfòmasyon e ou menm ou toujou kenbe enfòmasyon yo pou pataje enfòmasyon yo, like enfòmasyon yo, kenbe enfòmasyon sa yo pou ki itil ou demen si Dye vle. Pa bliye, moun ki pèmèt chanèl sa a toujou ap ede fondasyon an kanpe sou de pye militè l, ap ede lekòl yo, ap peye lekòl pou timoun, konstwi twalèt nan lekòl yo, fè sosyal, Fondasyon Masanbi a, se gras a ou menm k ap gade videyo sa, k ap pataje l. Se gras tou avèk membership yo, moun ki abòne, ki peye YouTube chak mwa pou li gade nou chanèl la. Menm jan avèk kòmandan Selbreno, ki se yon dominiken dorijin ayisyen ki sipòte chanèl la. Menm jan avèk Christine Julien, menm jan avèk Louis Exantis, menm jan avèk chanèl Do You Speak English? Se moun sa yo ki peye chanèl la pou gade chanèl la chak mwa. E gen ladan yo peye pou 7 mwa, gen ladan yo peye pou 1 an, gen ladan yo peye pou 2 zan. Se gras a moun sa yo tou ki fè nou toujou la ap bay enfòmasyon e nou ka travay di. Se gras a ou menm tou ki peye 50 dola asistans la. Se gras a ou menm ki peye 50 dola asistans la. Ki fè jodi a la a, nou menm, Masanbi, nou ka ba w enfòmasyon, nou ka ba w enfòmasyon, di w kòman enfòmasyon yo ye. So, nou sou Masanbi, nou sou Masanbi, e nou sou Masanbi, nou fyè de nou. Konprann? Nou sou Masanbi, nou fyè de nou. Nan kè kapital Sen Tomas la la, n ap kite Sen Tomas pou n al Sen John. Talè konsa, but moun Sen John yo, wake up! Pa gen dòmi nan je. So, nou sou Gustave la, Gustavia, se Sen Batèlmi. Sen Batèlmi pa lwen a Sen Maten. Sen Batèlmi tou, li pa lwen avèk Sent Bat. Gen Sen Batèlmi, gen Sen Ba. Sen Bat, ki sa yo rele Saba, li se pou Dutch Place, se La Hollande menm jan avèk Sentetach. E Sen Batèlmi li menm, li se pou Lafrans. A di viza fransè ou ka al la, e zòn sa yo se zòn ou ka travay depi ou sou teritwa fransè a, ou konnen se ewo zòn sa yo ye. E si nou prale lwen avè w la, nou ta di w konsa, n ap fè w tande im nasyonal lòt bò a, n ap di w konbyen moun abitan lòt bò a, konbyen moun li gen sou li. Se pa yon peyi ki gen anpil moun sou li, yo pale fransè, yo pale, gen de fransè yo pale, gen fransè Sen Batèlmi French lan, gen bon, fransè Lafrans la, e yo pale italyen tou, yo pale kreyòl Sen Batèlmi. But, popilasyon an pa anpil, popilasyon an se 9961. Pa menm gen 10 000 moun nan yon peyi. E aryè kòd yo a se 590. Menm jan avèk Gwadloup, ki se 590, 690. Men yo menm, yo se 5 plis 590. So, se konsa nou menm nou la, nou pral fè w tande im nasyonal la, yon ti bout nan im nasyonal la. Menm lè n pa ka fè w tande tout, men n ap fè w ka tande yon ti bout nan im nasyonal la. Se konsa im nasyonal yo a kòmanse. Pa bliye, ou sou, depi se nan zile yo la. Yo menm yo gen plizyè ti zile ki devan yo. Yo gen il Sèvo, yo gen Souzit, yo gen Sonn, yo gen Labadi. Menm jan nou gen Labadi Ayiti a, yo gen youn ki rele Abadi, yo gen Sopit, ki se yon pakèt ti zile ki devan yo a la. Tout nan zòn anlè sa a la, w ap jwenn ti zile tout nan zòn anlè sa a la, devan la, tout se pou yo l ye, il Fouche, tout se pou yo, pou Sen Batèlmi. So, pa bliye, nou pral gen yon asistans la sou liy nan k ap fè nou siyal. Ou pa bliye, lè ou sou Masanbi, lè ou sou Masanbi, se enfòmasyon nou menm nou bay de Antiy yo. Pa bliye tou, gen yon fiziyad ki fèt Kanada. Epi Ayisyen yo genlè pran videyo ap lage sou TikTok, ap fè lòt bagay, gouvènman Kanada a fache. Li di bon, se twòp sitirans, nan jou yo la y ap fèmen fwontyè Kanada avèk Etazini pou Ayisyen. Men kote nou tonbe. Men kote nou tonbe, e gen anpil moun k ap depòte la tou. Etazini depòte anpil moun a timoun ladan yo, nou pa janm tande. Bonjou Masanbi 2095, kòman ou ye? Pwoblèm. Bonjou. Bonjou. Bonjou 2095, kòman ou ye? So, ou nan Sidès, ou sou Masanbi? Èske ou kopye nou? Entènèt. Pwoblèm entènèt sa fò l ta rezoud Ayiti. Ou kopye nou kounya? Wi, wi, trè byen. Ok. Bonjou, kòman nou ye? Ou pran asistans nan men nou. Kòm ou konnen entènèt la pa fasil pou nou jwenn ou, men depi avan yè n ap eseye rejwenn ou, nou pa kapab. Kòman w ye? Kòman aktivite yo ye pou ou menm? Trè byen, gras a Dye. Ok. Wi. So, ou pran asistans nan men Masanbi, kòman ou santi ke travay n ap fè a nan Sidès, ke m konn se moun Sidès ou ye, nou nan Sidès n ap travay, nou nan Grandans, nou nan Sid, nou nan Latibonit, nou nan Lwès n ap travay. Kòman w wè travay asistans la ye? E ou pati fè, ou pati, ou pran asistans nan men nou? Ban nou on ti feedback de asistans ou pran nan men nou an, ki valè ti travay ou wè nou ka fè avèk de asistans la. Bon, m ap swiv nou lontan, m ap tande nou lontan, m wè, m tande tout sa nou fè e mwen ta vle, e poutèt sa m vle pran asistans lan nan men nou paske m wè nou n ap fè yon bon travay pou lajenès lan. Ok. So, ou pran asistans nan men nou pou ale Ozantiy oubyen pou al ki kote? Pou Ozantiy. Ok. Nan tout Antiy yo, ki peyi ou vize ladan yo? Peyi m vize ladan yo la se Sen Vensan. Sen Vensan, ok. Sen Vensan e Grenadin, oh. Sen Vensan e Grenadin, kisa w ap bezwen pou al Sen Vensan e Grenadin? W ap bezwen yon kanè bank Ayiti. E menm lè l te gen 1000 dola ameriken sèlman, li bon. W ap bezwen sètifika bòn vye mès. W ap tradui yo an anglè. W ap bezwen skane premye paj paspò w. W ap bezwen 2 bout foto. Epi n ap voye fòm Sen Vensan an ba ou, w ap pran, w ap fè 2 kopi anvan w ranpli l. Ou fè 2 kopi sou fòm nan anvan. Tout fòm nou voye ba ou yo, fè 2 kopi sou yo, ou mete orijinal yo la, epi ou ranpli yon kopi. Pou si youn ta pran erè, pou te ka soti, ou pran lòt kopi a pou bay li. On lòt. W ap fin full yo, lè w fin full yo, ou pral nan FedEx oubyen DHL, w ap voye tout dokiman yo. Kopi yo w ap voye, pa paspò a non w ap voye, kopi dokiman yo an koulè, an PDF, enprime. Non, enprime. Sou email mwen? Non, e pa sou email. Non, anvlòp w ap voye yo pa DHL. N ap voye adrès imigrasyon lòt bò a ba ou. N ap voye tou non bank Sen Vensan and Grenadin nan avèk w ap peye 88 dola. Ou pral nan bank ou a, nan bank ou gen Ayiti a, w ap di w ap depoze 88 dola pou yon frè de viza sou tèl kont imigrasyon nan tèl peyi. M ap ba w tout swift code bank la, tout bagay sa yo nèt, epi w al nan Unibank oubyen Sogebank, epi y ap ranpli, y ap ba w yon fòm pou ranpli, ou fin ranpli l, epi kòb la w al jwenn yo yo menm lòt bò a. W ap met email ou, tout bagay sa yo ladan l nèt. Imedyatman y ap ba w viza kounye a, y ap mail ou viza. Y ap email ou viza. Email, lè yo fin email ou viza kounye a la, pral gen, an Ayiti pou jwenn vòl pou al Sen Vensan, e pa fasil. Fò gen viza Repiblik Dominikèn. Paske w ap bezwen itinerè, w ap bezwen non otèl. La, ou pa bezwen fè rezèvasyon dotèl ou menm. Paske se yon demand viza w ap fè, w ap mete yon non otèl, w ap chache kèk otèl, ou mete yon non otèl pou Sen Vensan e Grenadin. Se de bagay diferan. Wi. W ap mete non yon otèl, epi w mete, men konbyen jou w ta vle vin fè nan otèl la, sa yo, blablabla, w ap bezwen atestasyon bankè a tou, ou mèt te gen 1000 dola sou kont ou, e y ap tou fè bank la ba ou l an anglè, w ap voye tout sa. Èske ba yo an anglè? Wi, y ap tou ba ou l an anglè. Sètifika bann vye mès la fòk li an anglè tou? Wi, fòk l an anglè. Bon, atestasyon bankè a, y ap ba ou l an anglè. Sètifika bòn vye mès la, fò w mete l an anglè, sètifika address ou. Sètifika address ou a, y ap ba ou l, w ap mete l an anglè, ou ale nan notè nan vil la, ou sele l. Lè w fin sele yo. Extrait d'archives mwen? Wi, w ap fè extrait d'archives la an anglè tou, w ap tradui l an anglè. W ap voye ni kopi orijinal la, ni kopi fransè a, ni kopi anglè a. Lè l tradui epi w ap fè notè sele l pou ou. Epi w ap met tout nan yon anvlòp, w ap bay li DHL, m ap voye adrès m voye pou ou a, bay DHL adrès la, li bwale dirèkteman anndan konsil Sent Lousi a, non, Sen Vensan an, anndan Sen Vensan. Bon, m pa konnen konbe DHL pral chaje w, sa m pa konnen. M pa konnen konbe DHL ap chaje, konbe FedEx ap chaje. Èske gen FedEx nan Jakmèl? Alo? Non, pa gen FedEx Jakmèl. Ok, si gen DHL, yeah, DHL, yeah, DHL la pi bon. Ebyen, pa bliye enfòmasyon, fò mete email ou nan dokiman yo. Pase lè y ap tounen l ba ou, yo p ap tounen l ba ou pa DHL. Lè y ap tounen l ba ou, y ap tounen l ba ou pa email, yo p ap tounen l ba ou pa DHL. Ah wi. Ebyen m ap prale bay tradui papye yo, sa m genyen yo, m ap voye foto yo moutre w, m ap bay tradui yo pou w kapab di m si pou m fè lòt. Dakò, pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Dakò, mèsi. Ok. Wè, donk sa se Sidès. E Sen Vensan e Grenadin, fasil yo bay viza sa. Fasil, men fò gen viza dominiken. Si w gen yon viza dominiken, se toutafè nòmal. Si w gen yon viza dominiken, li pi bon pou ou. Konprann? Viza dominiken an pi afè nòmal. Si w gen yon viza dominiken, li pi bon pou ou. But nou t ap pale w de Sen Batèlmi jodi a la. Sen Batèlmi sèvi ayewo. Men ti zile a, e ti zile a la gen plizyè lòt ti bout zile ki sou kont li. Men zòn sa a se sou kont Lafrans. Apre sa, demen si Dye vle oubyen pita n ap vin avèk Sentbat pou ou. Gen Saba, gen Sen Batèlmi. Lè w ap pale Saba, w ap jwenn vòl Winè yo k ap vole ladan yo tout tan. La a tou, w ap jwenn vòl Winè vole anpil la, men gen lòt konpayi ki vole la a tou. Sen Batèlmi. So, Sen Batèlmi pa lwen menm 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 avèk Sen Maten e ni Gwadloup. Si m fè bak la a pou wè, ann fè yon ti bak. W al gade byen pou wè. Men Sen Batèlmi, men Sen Maten. Eskize, men Sen Batèlmi, men Sen Maten. Bon. E Sentbat tou, n al gad Sentbat. Men ni. Sabat la. Ann al gade, men Anguilla dèyè do Sen Maten. Nou tout konn sa. Nou konn depi nou wè Sen Maten, Anguilla menm tou la. Men Sent Kit tou pre la la, men Antigua jous nan kwen anba isi nèt. E lò Gustave la, men Tòtou la anfas ou a la, wè, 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 gade sou ya, wè, kouri moto, kouri moto, kouri moto, kouri moto, kouri moto, tonbe la. Tòtou la, kouri, kouri, desann, desann la, epi la se Sen Toma. But, nou te kontan avè w sou videyo sa, ou menm ki gen videyo sa, ou fèk tonbe sou chanèl la, pataje, abòne, epi ba nou like la. Like la se li menm ki ka pèmèt nou menm videyo sa rive pi lwen e nou fè plis moun wè l tou. Konprann? So, mèsi paske w te avè nou sou Masanbi, n ap wè sou yon lòt videyo. Jodi a nou te sou Sentbat, sou Sen Batèlmi, epi demen si Dye vle, nou ka nan yon lòt zile. Paske chak jou, n ap flote zile yo.